Nan moman ke n ap pale a la, depatman Grandans lan tèt anba, se la nou pral wè prezidan Jovenel Moïse pa t ka pa mouri. E prezidan Jovenel te chaje èlmi tribò pa bò nan 4 kwen peyi Dayiti, ak tout li t ap travay, yo pa t janm valorize travay ke prezidan Jovenel t ap fè. Ebyen gen yon istwa ki pase lan Grandans lan la, gentan gen yon sèten de N Sony Fleurancier ki anba kòd nan moman ke n ap pale a la, delege depatmantal Grandans lan ki se César Louissaint, ebyen fè tout swivi avèk jij depè melanje avèk lapolis, yo arete N Sony Fleurancier li menm ki antre nan izin asfalt ke Jovenel Moïse t ap fè, li te mete nan komin Wozo, ebyen misye antre ladan, li vòlè sèvo, materyèl yo, li pran kawoutchou, li pran motè, y al fè pwòp izin asfalt yo pou yo kapab vann moun nan peyi Dayiti. Bagay la pa ka ret konsa, nou wè lè yo mande kiyès ki mèt fim sa, yo di se senatè Sorel Jacinthe li menm ki se mèt fim sa, ki se MC Co, ebyen senatè Sorel Jacinthe òdone ti mesye l yo antre nan izin ke Jovenel Moïse t ap fè pou pèp la, konsa pou wout te ka fèt nan depatman Grandans lan, yo vòlè motè, yo vòlè sèvo, kawoutchou, y al fè pwòp fim pa yo ki rele MC Co. Bagay la pa ka ret konsa nan peyi a, fòk lajistis foure bouch nan koze a, paske senatè Sorel se opozisyon li te ye sou prezidan Jovenel Moïse. Se yon tanbou 2 bouda jenòm sa ye. E nou wè kounye a la, se dèyè Ariel Henry l ap mache. Ariel Henry pa ka fè nèg sa yo pa pran kòd, nèg yo ap vòlè materyèl leta, materyèl k ap itil pèp ayisyen an, ebyen yo antre ladan, yo pa gen otorizasyon pou yo antre ladan pran sèvo, pou y al fè pwòp fim pa yo. N ap mande lajistis mete nèg sa yo anba kòd pou vòl sa nèg yo fè sou izin ke Jovenel Moïse t ap fè ki t ap itil pèp ayisyen an. Se la nou wè peyi a p ap ka devlope avèk jan de politisyen sa yo.